Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Sa depan de ki kote n ap tande m la maten an la. Ou konnen semèn sa, nou pa ka di nou pa wè m paske semèn pase a m te fè de twa jou m t ap konsantre plis pou m te fè aktivite. Donk lè m parèt tou, se lè m vini se vini m vini, sa nou di? M konnen nou kontan wè mwen, m konnen nou renmen videyo m yo, m pap ka kite nou san m pa vin lage videyo a pou nou. E paske m konnen n ap fè yon travay pou mwen ke m bezwen anpil. Pa bliye pataje l avèk zanmi yo, zanmi travay nou, legliz nou, tout kote nou ye. Lage videyo Madam Rachel la, paske m fè sa nan yon sans pou m kapab pale avèk nou, paske m pa t gen ide a deja, pou sa m konnen m konnen, pou sa m konnen m wè deja. Avèk de grenn zye pa m, m potko ka pote l ba nou, se kounye a m ap chache pote de twa sa m sonje ba nou. Nou menm tou nou gen anpil tou, si nou voye l pou mwen m ap byen kontan tande l wi. Paske w konnen chak moun gen yon bagay nan tèt yo la yo ta renmen pale l. Pale l avan nou mouri, pale l avan je nou fèmen, nou pa konn ki jou, nou pa konn ki lè. Tout moun ki la a, nou pa gen moun ki konn ki lè jou ap rive sou nou. Se nwa sèlman n ap wè, nou p ap ka wè klè. Donk lè wè nou gen yon bagay pou nou fè, pa di demen si Dye ve. Nou gen pou nou pale a pitit nou, pa di demen si Dye ve. Nou gen pou nou pale a zanmi nou, pa di demen si Dye ve. Mari nou, nou gen dyalòg pou nou fè avèk li de tout sa k pase nan jounen an, tout rèv nou te fè nan aswè, tout nouvèl ke nou te pran pou jounen, ba l yon ti moso ladan l. Se pou nou fè ti dyalòg nan kay la. Pa neglije fè sa. Oke, fanatik mwen yo, bon, sa m vin pale a la, Sijè a se pa yon sijè ke m konnen pèsòn pa ta renmen tande l, tout moun ap tann li. N ap tann li la, se pa yon sijè k pral di nou ke nou bouke tande l tou, paske kounye a la, nou ta rive nan yon moman pou nou tout ta kapab di n ap mete yon mo nan sa k ap fèt Ayiti yo. Paske sa k ap fèt Ayiti yo, yo pa bon e nou pa konn kilè y ap bon. Chak jou ou tande gen bri k ap kouri, gen de bagay ki fèt, gen de bagay ki pa fèt, epi tou ou tande yon pakèt zam ap rantre nan yon peyi, pa gen yon moun ki konn si zam yo moute, si yo desann. N ap mande tou si zam sa yo pa toujou ap simaye nan kapital Pòtoprens la. Nou ta swete sa pa rive. E de gwo zam, paske nou pa nan lagè, nou pa t janm panse yon jou si nou ta wè de zam non sa yo ap antre Ayiti, ke san nou pa nan gè avèk pèsòn. Paske ki gè nou gen la a? Nou pa gen gè avèk pèsòn. Se pwòp nou menm Ayisyen k ap touye Ayisyen. Pou ki rezon? N ap touye Ayisyen, n ap touye ti malere k nan pye nou la a. Gang yo k ap mouri a, nou toujou di sa, se pa ke nou ta renmen gang mouri non, men yo bay gang kont tan pou l te reflechi, pou l te di sa l ap fè a, konsyans pa l di li rive bout kote l prale a, paske w te di w ap fè l pou manje, ou t ap fè l poutèt ou pa ka mete yon tenis, ou t ap fè l poutèt fanmi w ke petèt ki pa ka manje. M ta swete yon manman, yon papa ayisyen m konnen yo. Si nou toujou rete ayisyen, m konnen gen yon paran k pouse yon pitit, ke fason ke l al dòmi nan raje ak gwo zam nan men l ap tiye moun, tòtire moun nan, m ta swete w pa apiye l nan sa. M ta swete w pa achte kay ladan. M ta swete w pa chita ap manje l, moute bèl chodyè diri w a vyann ou konn se bonbon. Pou w ap manje l sou san pitit ou a paske l gen pou l peye sa kanmenm nan. W ap gade pou wè se pwòp pitit ou t ap manje nan chodyè sa a. Kay sa a w ap dòmi an la, nenpòt ti souke l fè w pè paske w konnen lajan se te yon lajan ou te fè mal, pitit la te fèt mal, li pote l ba ou pou w bati kay sa a. Pa pran plezi nou nan sa. Petèt se plezi sa a nou pran ladan l nou menm paran, paske nou te toujou fè pitit pou do nou poze, ebyen si se konsa pou do nou poze a, nou fèk kòmanse nan cho, paske lè pitit nou fin peye sa, nou menm tou, nou gen dèt pa nou an retou, paske sa k fè sa, gon moun nou pran lajan nan men l, gon moun nou menm bay yon sabò, gon moun nou bay yon presyon, gon moun nou pran n al tòtire nan raje sa a. Mezanmi avèk konsyans nou, fò nou konnen l pa bon. Si se lajan, se konsa pou tout moun ta fè lajan, kijan w wè yon peyi t ap mache? Bon nou bat nou fè tout moun ap kite peyi a, tout moun ki gen non, ki kapab kite peyi a. Moun ou wè k rete Ayiti la kounye a, yo pa jwenn okenn kote pou y ale. Yo oblije rete la, pye yo pran nan sèl grenn soulye. Men pa gen lontan, depi m t ap di moun yo, pou jan m wè kapital Pòtoprens, pou jan m wè peyi a bati, pou jan m wè aprè tranbleman de tè a, ou panse se la soulajman peyi a t ap tou jwenn sòti nan mizè ke l te ye a? Paske se yon peyi k ap soufri lontan, lontan. Men lè tranbleman de tè vini, tout je branche sou li, yo wè sa, yon katastwòf ki pase konsa, se moman pou yo mete men pou yo ede nou. O! Anben sa k vin fèt? Gen anpil moun ki te an pwovens, yo di se okazyon pou yo vin kouche anba dra, pou yo di kay yo te kraze, se moun Pòtoprens yo ye. Yo tou rete anba dra nèt la. Gen ki se yo menm tou k ap rale zam, k ap touye moun konsa, paske sa yo te kwè a, se pa sa. Paske jan yon moun panse kòb la, y ap vin lage lajan nan men w pou di w, men pou w al fè kay ou te kraze a. E pa t konsa l te ye, ou konprann? Bon, kanmenm, se yon mal nou fè peyi a. Nou tout fè peyi a mal. Nou tout konnen nou gen yon mòso blòk nou rache nan Ayiti. Ke mwen deja wè nou p ap ka kole l ankò. Paske li fasil pou nou ta rekole l, menm lè nou te pati nou kite peyi a. Men nou t al travay nan sans yon jou pou nou te di, n ap retounen pou nou vin bay yon lòt ki pa t ka ale soulajman. Soulajman nan ki sans? Paske ou te gen dwa desann, ou te bay yon vwazin, yon vwazen, yon pat, yon grenn savon, sa achte pou l ta achte l, li t ap ede l. Bon, kounye a, pa gen moun ki ka ap di ou pral nan peyi w. Men lè w ta vle al nan peyi w san kachèt pou w ale, e se ou sou pikan w tou. Se di w ap di Bondye fè w mennen w tounen. Paran w kite dèyè yo menm yo pa viv, paske yo pa konn kilè pou w retounen. Ki kote w prale? Èske se an Irak ou prale? Èske se Larisi ou prale? Se Ayiti wi, nou menm Ayisyen prale pou nou pè konsa. Sa k ap fè nou sa? Yon seri de timoun 23, 24 an, 25 an. Ebyen si se yon moun ki fè timoun yo mechanste sa a, paske yo toujou di se moun ki mete zam nan men yo. A konsyans nou, èske se vre? Menm lè nou kouche atè a, nou poko mouri, nou pran premye bal la, n a fin konnen sa se ide nou k mete nou la, se pa yon moun. Men si se yon moun ki fè l tou, avèk pitit moun yo, moun yo fin redi fè a, nou detwi sou latè. Gade jan ti mesye yo, pakèt bèl ti gason, tout moun ap tonbe. Hein, ap tonbe anba bal. Ti mesye ap touye moun, yo menm yo rive nan yon moman la, yo pa janm repanti. Olye yo repanti, y ap ranmase tout timoun yo ki te nan lari. Lontan, se te yon mal lè w wè yon timoun voye yon moso twal sal sou do vit yon machin k ap netwaye, li pran machin nan depi nan pye rive jis nan tèt, li pase devan chofè a pou chofè a ka wè l. W ap di Jezi, si moun sa a tèt li te tèt anba la, li peze gaz la sèlman, li pral touye ti pitit sa a. Tou piti! De timoun 7, 8 an, 9 an vin nan siye machin Pòtoprens. Men yo t ap viv. Yo pa t konn nan rale siman nan sèvo yo pou ap fè yo fè yon seri de bagay ki pa sa. Bon, w ap mande nan moman tan eklere sa a, yo tout timoun sa yo ki nan lari a gen yon vye telefòn kenbe nan men yo. Yo ta gen pi bon enfòmasyon pou yo ta konnen sa y ap fè a pa bon, se li k pral touye yo. Yo pa jamè panse a sa, jiskaske y ap rive yon kote yo pa jwi lavi yo. Se yon pakèt timoun k ap tonbe la a wi. Genyen k tonbe kite de twa pitit. Demen si Dye ve pitit yo, m ap mande Bondye pou nou pa janm sone son sa a pou nou di men nan kisa, pa kite foto pou yo, pa kite imaj sa yo nan figi timoun yo. Timoun yo kapab toujou chanje dèske yo gen dwa, se papa ki te fè yo, men papa se pa t ide l sa pou l t al antre nan sa l ye a. Se grangou a, se mizè a, avèk yon moun, yon lidè politik ki panse pou w antre la, fòk ou bay yon moun yon zam kenbe nan men l pou l fè w antre, ou konn sa k fè w te fè sa, si w te fè sa. Se paske w pa t janm ede moun ki te pi mal pase w yo. Paske depi nan zòn kote w rete a, gen yon moun ki pa ka manje, ou pa janm lonje ba li. Paske pou w lonje ba li, ou gentan, si se yon fi l ye, l gen de timoun nan men l, ou di l pita n a kontre anba raje a poutèt 10 dola w fè l kado. Hein, deja, se pa bay ou bay moun nan sa. Ou pa ede l sove lavi l ak pitit li. Li deja se yon mal. M pa bezwen di w kounye a la, si w al di timoun sa, ou ta renmen ede l, men se yon zam ou ba l kenbe nan men l pou l al vòlè afè moun. Se ou k touye timoun sa demen si Dye ve. Ak konsyans ou, ou pa ka pa malad, ou pa ka pa mouri, ou pa ka pa vin mèg, ou pa ka pa chagren. Fò konsyans ou repwoche w paske w gen pitit tou. Èske w wè l bon pou w kite pitit malerèz sa a? Madanm nan vann chabon, li vann fèy, li vann dlo, li boule nan manje, gwo vye chodyè legim, vye chodyè diri lapwa, sa l panse l kanpe sou dife chalè cho sa a, li pa ta renmen pitit li fè sa. Lè l gade l wè se konsa pitit li ap sot tonbe. Mezanmi gen manman, gen papa la k ap mouri dèyè timoun sa yo. Se yon pitit li te renmen anpil wi. Ebyen gen timoun yo tou, mwen menm se sa k fè m di pitit mwen yo pa sòti nan lari non Ayiti la. M reziye m, mwen di yo pa sòti, toutotan nou ka moute kote nou tande pa gen anyen, pa gen ti dezòd al nan mòn yo, paske tout Ayiti a se pou nou tout li ye, ale la, pa desann nan kapital la. Paske lè w konnen w pral regle yon aktivite, yo kenbe w, se pa ti do sa pou ta gwo zam nan men w, yo pral di w ou rantre nan kan an, m p ap touye w, m p ap asasine w, men men kòman sa fèt, kenbe zam sa nan men w pou w al fè menm bagay avèk mwen. M gentan konnen gen anpil ladan yo wè k mèg ki sèch y ap touye ti zo kò yo y ap tonbe atè a, se remòd konsyans sa a ki fè yo mèg konsa. Ou te mèt ap ba yo manje, ou ba yo kòb, li pa ka fè yo byen. Lè yo gade pou yo wè yo menm zanmi yo ap gade yo, se nan sa a yo antere. Mezanmi, m ap di nou ankò, si nou te fè sa nou te gentan wè se yon mal. Repanti! Repanti. Repanti se pa al fè yon pastè frape bib nan tèt ou non, paske kounye a ou tande tout pastè, tout pè, tout tonbe nan dezòd, donk ou pa ka al fè moun sa priye sou tèt ou ankò. Men pou kont ou, kisa w ye? Ou kapab fè yon avoka pou tèt ou. Ou jije tèt ou, ou di non, sa yo pa bon, mwen p ap antre ladan l ankò. Fanmi m yo, m ap toujou di nou sa, tanzantan, m ap pote yon ti enfòmasyon ba nou pou peyi m. Fò nou tande l, ouvè de zòrèy nou pou nou tande l, nou gen pitit k ap grandi tou pou nou ka mande Bondye padon, pou nou pa rive kote nou pa t sipoze rive ankò. Mèsi bokou fanatik mwen yo. Babay, a la pwochèn. Pa bliye abòne avèk chanèl Madam Rachel la, pa bliye klik sou videyo, pa bliye ti kòmantè m yo. Sa m di k pa bon tou, kite yo pou mwen pou m ka pa di yo ankò. Mèsi bokou. Babay. A la pwochèn.